Yo, wè si w klike sou videyo sa, se paske w anvi kraze 2 besti. Men w pa konn kijan pou fè sa. Bro, ou tonbe sou pi bon videyo a. Yo, nou pral ba w plizyè metòd pou kraze 2 ti besti byen fasil. Si w panse yo zuzu, men nou pi mal alfa. Yo, anvan nou kontinye ap di w deja abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon, wè lè w fè sa zanmi m, chak bèt nou lage, tout ap monte sou telefòn ou. Lè sa w ap prale kay ou, w ap prale plim ou, epi pran bèt bro. Ann al nan videyo a. Yo, bi a se kisa l ye? Bi a se vini pou kraze 2 besti. Mwen m itilize yon lòt langaj, yon langaj mal alfa ki se bwè. Ou vini pou bwè 2 besti. Gen kèk ti erè pou w pa fè zanmi m, tankou al eseye zanmi yo, eksplike yo vi prive w, pou yo menm tou y ap eksplike w vi prive yo. Non menn, sa pa dwe fèt. Evite zanmi yo, ou ka still toujou pale avè yo menn. Ou ka gen yon ti relasyon ki un peu pwòch. Men afè pou w ap zanmi yo a menn, non menn. Sa se yon premye obstak menn. Yo lè w fin zanmi yo, gen de konvèsasyon l ap difisil anpil. Li pa enposib, men l ap difisil pou w antame avèk yo bro. Premye konsèy la m ap ba ou menn, pa al eseye zanmi yo menn. Yo, dezyèm konsèy m ap ba ou menn, pa vize yo tou de yon sèl kou. Ou pa ka gen de kè menn. Ou pa ka gen de panse. Yo, ban m di w, vize youn annatandan. Men pa fè erè sa. Pa vize sa k pi fèb la. Vize sa ou wè ki pi di a. Sa ou wè k toujou pi pwòpò zuzu a, sa ou wè k toujou ap ekate l de ou plis la. So se li pou vize. Sa ou wè k ap apwoche l de ou a menn, li trè senp pou bwè, paske li gentan gen yon avantaj. Men sa ou wè k ap ekate l plis la menn, ou gen mwens avantaj la. Bro, lè w rive sou li, si w ta rive bon sou li, w ap gen plis posibilite pou bon sou sa k t ap eseye apwoche w la bro. Yo, wè lè w fin arive, gen sa k t ap plis ekate w la baz. Chemen an bèl lanmou, yo w ap jis pase bro. Ban m di w, lè w fin bwè sa k t ap plis ekate w la menn, swadizan kraze l, yo, pa pran tan, tou vize lòt la. Fè lòt la konprann ke se li ki te pou ou, sa pa t pou ou, se jis chemen an ki te trase. So desten e konsa li ye. Paske medam sa yo kwè nan desten anpil. Men sandout, kèk pa kwè nan desten tou baz. E pa tout k ap kwè ladan l. Yo, m ap vini ak yon lòt videyo pou montre w kòman pou pale avè yo. Lè yo pa kwè nan desten, y ap di yo pa kwè nan desten, yo pa dis, yo pa dat menn. So, jan m di w la menn, rive sou li menn. Yo, ou wè de ti konsèy sa yo m sot ba ou a la menn, se de ti konsèy pou w bwè de medam sa yo nan mwens ke 2 semèn. Yon semèn sifi menn pou bwè tou de. Paske il suffit ke ou gentan rive sou sa k pi fò a, depi w fin pran sa k fèb la menn, se yon bat je. Lè w ap bwè yon moun menn, pa pran tan, pa pran pil tan anvan pou bwè l menn, pa pase pa pil chemen, paske w ap pran 2 mwa, 3 mwa, y ap di w pa vle pwofite yo, tout pil bagay sa yo menn. Yo, konvenk li menn. M ap pote yon lòt videyo ankò pou ou menn, pou m aprann ou konvenk yon moun menn, pou ou fè l bwè avè w baz. Yo, se te ti videyo sa nou te pote ba ou menn. Si w te renmen videyo a, ba l yon like baz. Pataje l ba yon patnè w ki ta renmen mal alfa tou bro. A la pwochèn pou yon lòt videyo.